Aktyèlman la, nèg sa yo, yo, bon, pour une fois, yo pa fin alèz nan peyi a. E vini chèche Yonyon an pou vin avè l Etazini, gen anpil bagay ke n pa ka inyore ladan l. E Yonyon kòmanse pale. E n ka sezi wè nan jou k ap vini la yo, gen gwo DG, gwo minis, gwo senatè k ap pran kòd. Ou ka sezi wè nan jou k ap vini la yo, des parlementaires anciens ou nouveaux, oubyen anciens et nouveaux, des directeurs généraux, des ministres, des secrétaires d'État, également des maires, oubyen des hommes d'affaires, nou riske wè nèg sa yo, menm jan w wè yo te vin pran Yonyon an, enben gen anpil nèg la ki sou kontwòl, gen anpil nèg la, e yo ap chèche ti bagay, y ap chèche, paske Yonyon kòmanse pale tou. E misye kòmanse pale paske pa bliye isi Ozetazini, menm si w wè nèg ap fè retisans, gen ti teknik ke yo ka fè pou pale. E misye ap pale. Paske otan de fwa, bon m tou di moun yo sa, lajistis amerikèn gon jan l fonksyone. Otan de fwa ou dakò pou kolabore, sa diminye sou pèn ou. Sa di, si w te dwe fè 30 an, ou ka wè w fè nenpòt, ou ka sezi wè w fè 15 an. Yon egzanp konsa. Sa vle di ke otan de fwa w dakò pou kolabore, se otan de fwa yo diminye sou pèn ou. Ok? Donk, atansyon. Donk, anpil nèg ki se machann, machann nan peyi Dayiti, rete branche. Donk, rete dòmi, rete dòmi, manje, dòmi tou, men ou ka pa fin fè rès tan w nan peyi a. Antouka. Mentnan, ULCC debake nan biwo direktè jeneral dwàn nan. Imaj n ap gade la yo, mezanmi, se pa fabrike, se bagay reyèl, se ULCC, Brigad Anti Kòripsyon, ki nan biwo direktè jeneral dwàn nan. E m pral bay yon gwo enfòmasyon la. Gwo tonton enfòmasyon m pral bay la. E ULCC kanmenm li kapab entèlijan, men gen pridans, e n pral gade sa. ULCC debake, ULCC pa t sèl, kontrèman ak sa anpil lòt moun panse. ULCC te gen avèk li des agents BAF, Bureau des Affaires Financières, ki nan dcpj. Daprè enfòmasyon nou resevwa. Gen moun ki kòmante ki di ke kòman fè ULCC deside debake nan biwo direktè jeneral dwàn nan san ke se pa le commissaire du gouvernement de Port-au-Prince ki reyaji, se pa le parquet. Ok, m t ap kesyone sa tou, a ki otorite ULCC deside san pa gen flagrans pou l debake nan biwo yon direktè jeneral de dwàn? E m ap raple peyi an, yon nèg ki se yon direktè jeneral de dwàn, li gen yon gwo responsabilite an matyè de la sekirite piblik. Pa blag non. Se pa blag non la sosyete. Mentnan, lè ULCC deside debake nan biwo direktè jeneral la san pa gen flagrans, e kisa l al fè anplis, l al poze sele. Sa vle di, ant ot, bon, bon m di pito, antre parantèz, sa vle di, le directeur général des douanes a été révoqué par l'ULCC. Tande byen wi peyi a. Paske fò nou konprann anje k gen la. Paske si ULCC deside al poze sele, sa vle di, pandan m ap pale avè n la, direktè a pa kapab al rantre nan biwo l. Paske pou l ta rantre nan biwo li, se swa ULCC li menm deside pou leve sele an, oubyen ta gen yon jij enstriksyon ki petèt konsène par cette affaire ki ta deside leve sele a. Ke m pa kwè se sa k ap fèt. E, kounye a, sa pou al gade san m pa bezwen ale kòmsi nan fon sijè an, si ULCC gen pouvwa pou l fè sa, m ba n garanti la sosyete. Tande byen sa m ap di n la, ULCC pa sèl. Mwen klè sou sa. Si ULCC kapab gen otorite pou l aji konsa, m ba w garanti, ULCC gen yon gwo bra oubyen yon gwo bwa ki dèyè l. Ant yon gwo bra oubyen yon gwo bwa, m pa konn kiyès ki dèyè ULCC, men ULCC pa sèl. M klè sou sa m di nou an. E m pral eksplike n poukisa. Paske nou menm n ap bay enfòmasyon, n ap analize, n ap eseye konprann tou. Le directeur général des douanes se yon nèg ki nome pa yon arete prezidansyèl. Tande byen peyi a, paske m wè gen anpil moun k ap fè analiz, men souvan nou pa ale nan fon bagay yo. Direktè jeneral la, misye se yon nèg ki nome pa yon arete prezidansyèl. Sa vle di, pou nou ranplase l, fòk gen yon lòt arete ki sòti. Otomatikman gen yon arete t sòti, l ap ranplase arete ki te nome l kòm DG a. Men toutotan n poko fè arete a sòti, se grimas n ap fè. Nou p ap defann pèsòn, a ki enterè dayè? E n pa ka pran pozisyon tou mezanmi, w ap fache, pase. Men ULCC se yon antite nan Leta. Kounye a fò w gade dezòd la, Leta k ap goumen ak Leta. Men kounye a sa pou w gade, èske ULCC aji sèl? Paske atansyon, si ULCC pa gen yon men envizib dèyè l, lojikman li ta sipoze genyen, paske pa gen prezidan, pou ULCC ta fè sa l fè a, paske pa gen flagrans, li ta sipoze jwenn otorizasyon le premye minis. Èske Ariel te bay aval li pou ULCC fè sa? Bon, m pa konnen. N a eseye gade ki sa lwa yo di sou sa. E menm si Ariel pa ta bay aval li, ULCC fò l ta omwen, m panse, ta jwenn yon kanmenm yon sipò de omwen le ministre des finances. Omwen. M imajine sa. Paske le parquet pa entèvni, ULCC dirèkteman konsène, èske se ankèt ULCC ki abouti ki fè l reyaji? Atansyon hein! Paske m ap tande moun k ap di oh, bagay enfòmasyon sou rezo sosyal, se pa sa. Gen yon medya ki jwenn enfòmasyon l, menm jan Trip Foumi te ka jwenn li, Gazèt, nenpòt lòt medya, Juno 7 te ka jwenn li, epi yo trete l, vant bèf, etsetera. Bon, vant bèf genlè pa t ap trete li, bon, ann kite sa. Ok, mentnan, sa vle di si medya a gen kontak, li gen enfòmasyon, li pataje l. Menm jan New York Times sòti yon atik, paske se blan, depi se blan, amèn. Men kou se ayisyen, yo voye l nan kwen. Men n sadik anpil. Gen anpil bagay m wè nèg ap di blan di. Se bagay m di Morvan di deja, wi. Men se ayisyen n ye, yo pa ba l valè. Epi kou blan pale, se amèn. Tout nèg ap repete Miami Herald, New York Times. Men TT di anpil nan sa yo di, men yo pa janm di sa TT te di a. Kounye a, kisa k pase peyi a? Tande wi. Donk si ULCC ka aji konsa, sa vle di paske si pa gen fla. Sa vle di ULCC kòm Unité de lutte contre la corruption, li gen evidans. Tande byen, paske m pa kwè ULCC pral reyaji sou kou demosyon, paske l tande. M sur ke ULCC se yon enstans ke peyi a sipoze fè kredi, sa vle di ke si l reyaji de tèl sòt, se paske l gen eleman nan men l. Ok. Kounye a kisa k pase peyi a? Lè ULCC debake konsa, èske nou reflechi anpil bagay te ka pase nan dwàn nan? Paske nèg yo debake, dwàn nan tou gen ajan sekirite, etsetera. Donk anpil bagay te ka pase. Men, kontrèman ak sa moun ap di de Romel Bell, Paske anpil moun di misye son bon nèg etc. Paske Ayiti gon bagay. Depi on nèg son nèg ki parèt likid kòmsi t ka sèvi a nèg ak fasilite gen lajan, yo di l son bon nèg. Menm si l ta nan koripsyon. E se la pyèj la t gen nan peyi a. Menm si nèg la ta nan koripsyon, otomatikman l son nèg ki sèvyab, sitou avèk dè jounalis. Donk, nèg sa se nèg ki pi bon nèg ki egziste. Premye bagay ke mwen te denonse isi an, nan yon emisyon, e se petèt sa t pral koute lavi yon enspektè, malerezman. Alòske, an verite m pa konn enspektè a, m pa janm konn misye. Dayè misye mouri m pa janm konn bagay konsa, se nan, se pandan dosye sa a, epi m vin enfòme m, ransenye m de sa k te pase a. Direktè jeneral dwàn nan, misye vini, e mwen te di sa avan yè, m te prezante nan yon seri de yo te sezi nan dwàn nan, nan Port Lafito, depi lane dènyè. M ka toujou retounen yo pou n ka wè yo lasosyete, men yo sou ekran. Tout pati dèyè yo. Lè zam sa yo sezi, e se pa premye fwa sa rive, se prèske chak wikenn, te gen yon kantite ki sezi nan pò la Fito spesyalman. Aprè sezi sa a, pa janm gen sezi ki fèt ankò vrèman. Ke rarman, gen dwa gen yon ti bagay, men aprè gwo sezi sa a, pa janm gen sezi ki fèt ankò nan pò la Fito. Alòske se te prèske chak wikenn, te gen yon kantite yo sezi nan pò la. Ou menm kòm sitwayen avize, kisa w ka di? Ou ka di bon, pa rantre ankò. E 80 pousan se nan dwàn yo pase. Kisa k ta pral fè m reyaji sou dosye sa a? Lè m ap tcheke pou m wè, m pa gen, yo, m pa janm tande OBLTS, pase, ou konnen, bwen konn ap fè ti chèlbè tanzantan ap ekri nòt OBLTS fon kou la ba, ou konnen. Yo p ap janm bay dwàn kredi a 100 pousan. Men se dwàn ki souvan fè sezi yo, epi yo rele BLTS pou bakòp. Oubyen lòt polisye ki prezan. M pa janm tande sa depi kèlke tan. E m ap mennen ti envestigasyon pou m konnen sa k pase, what's going on? Èske n konnen lasosyete, aprè sezi zam sa yo, tout ajan ki te nan sèvis verifikasyon dwàn nan, yo chanje tout, yo transfere yo nan lòt sèvis? Tande byen sa m ap di nou la. Èske n tande? Depi sezi sa a, pa janm gen sezi vrèman ki fèt nan dwàn nan. Sitou pò Lafito, sou Site Solèy. Epi lè m al mennen envestigasyon, m wè ke tout ajan ki te patisipe nan fòm de sezi sa yo, yo tout transfere nan lòt sèvis. Sa fè 1. Dezyèm bagay m al gade ankò, gen yon pakèt nèg ki, nèg ak fanm, k ap travay nan dwàn nan, se yon pakèt ti jèn ki pa gen konpetans ni eksperyans. E menm youn nan direktè ki pwòch DG an, m ka site sa m di, misye pa gen nivo pou djòb la. Men yo mete l, tankou yon japwouv. Genyen, bon, enfòmasyon m ap bouske tribòy pa ban, m tèlman ap tcheke sou dwàn nan tanzantan pwojektè m sou li. Gen moun k ap travay nan dwàn ki ta sanble pa menm fè filo. Sou DG sa ki la. Paske, fò n gade, paske nou menm fò n poze pwoblèm peyi a. Alòske an reyalite, pou vini kòm ajan dwanye, gen yon seri de pòs pou ranpli nan dwàn nan, fò w pase nan lekòl dè dwàn. Oubyen gen jèn ki sòti nan INAPS nòmalman, ki gen konpetans ke yo pran. Men sa misye fè, gen nenpòt 500 anplwaye la a pandan tan l lan, majorite ladan yo pa gen konpetans. E kounye a, moun ki genyen 10, 15 an nan dwàn nan, yo pa pran pwomosyon e gen yon pakèt yo chanje pòs. E sitou nan sèvis verifikasyon. Pa gen ankenn kote sou latè ou kapab elimine sèvis verifikasyon nan dwàn paske se eleman kle ki pou ede n konbat nan dwàn nan epi ki itil peyi a tou. Tande byen lasosyete. Depi lè sa m te on toujou kòmsi m te fè on emisyon sou sa bagay sa yo. Kounye a, lè m vin a dosye sa a, Ladwann tèt anba. Nèg yo ap chèche konnen kiyès ki bay tenten enfòmasyon, etsetera, èske se pa X, èske se pa Y. Men mwen menm, m s on jounalis, m toujou ap mennen ti ankèt mwen sou yon seri de bwat nan peyi a, enstitisyon leta, piblik, pou m gade kisa bagay lan ye. Enstitisyon piblik yo, se pou nou. Se pou nou, se nou ki leta a. Se pèp la k ap peye taks li. Mwen menm kòm sitwayen, si m gen posibilite mennen ti ankèt pou m jwenn ti enfòmasyon, m pataje ak peyi an. Premyè konsekans, tande lasosyete. Genyen yon enspektè ki te nan sèvis verifikasyon. Misye te trè itil nan dwàn nan. Misye rete konsa l disparèt. Tande wi peyi a. Bagay k ap pase nan peyi an la. Misye rete konsa l disparèt. Yon enspektè nan dwàn nan. Epi lè misye disparèt, epi y ap chèche li. Misye te rele Francy Louis. E lè n al mennen ankèt, Nou wè misye se yon nèg ki te gen anpil presyon sou do l, paske yo ta akize misye kòm nèg k ap pataje enfòmasyon dwàn nan ak laprès. E m ap tou konseye yon seri de moun tou ki nan yon seri de enstitisyon, e pa tout moun nou pataje de yon seri de enfòmasyon sansib ak yo. Enben, lasosyete ekoute. Kidonk, zafè dwàn nan kòmanse ap bay ti pwoblèm kèk tan. Kareman lasosyete, menm sa w wè t rive jodi a ke m pral di nou an, m tande sèvè dwàn nan li kraze. Lè sa ladwàn prèske fè 2 semèn disfonksyonèl. Paske sèvè dwàn nan kraze. Ebyen lasosyete tande. Ke pandan m ap pale avè n la, rale kreyon n make l. Sèvè dwàn nan kraze. E sèvè dwàn nan? Li wè ke sendika dwàn nan ki nèg ki fè sendika yo se de direktè. Direktè wi direktè.